Anndan men li s on fi. Mwen anndan men l. Mwen non touye m, ou ban m pwazon pou w te bay a vi an. Ey! Epi Carl mouri tout bon. Huh? Zama mouri tout bon. Bon se ou k touye m anplis li mouri tout bon. Kòman w ye Anabèl? Anfòm, anfòm. Sa ou konnen? Oh, m pa konprann jès ou fè Anabèl. M wè ou jan ou gade m mesye. Non, e pa sa m pa santi m byen non. Anabèl, m esplike w lakay mwen demen si Dye vle, wi bebe. Wi, pitit la te fin malonèt, m pa vle sa rive w nan m pa santi. Ou konnen timoun, ti pa sa l pa konn sa l ap fè a. Non, se ke sa l te byen konnen sa l te fè a. Ok. Nou pa bezwen gade sa. Ou konnen dèske nou bay fò l wè nou retounen bon zanmi ankò la. Pandan se tan m ap pale avè w la, m gon bagay ki trè enpòtan pou m di la. Bagay ki trè enpòtan. E pa bagay zen? E pa bagay zen, se yon bagay trè enpòtan. Yon bagay k ap domine m. Yon bagay k ap domine w, gade tande a. Ou konnen m pa ka nan tout bagay ni nan zen, nan manti a moun. Ou konnen w bagay kòmsi m wè nan reyalite. M ap pran bagay la pou wè, m pa konn. Nan telefòn nan men. Ey! Sa m wè la? Sa se pa Samy m wè la?